Souri chak jou men anndan kè mwen k ape rache. Solèy leve l kouche chak jou, mwen fini pa remake tout pwoblèm mwen ap fin depase. Dlo nan je m tankou rivyè, nan fon lanmè, chak mwen renmen s on mizè. Lavi m toujou ap rekonpanse, pa janm rekonpanse, pa janm rekonpanse. Baby, m ap rele w talè tande. Moute kounya la nan sou Neyou Dupré. Bonsoir, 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 mes amours. Pou al kounya pou al gade. Kòman nou ye? M ap tann ou kounya tande. Fanmi mwen yo, zanmi m yo, tout moun anfòm? M kontan jodi an paske mwen vin fè yon ti pale avèk nou, mes amours. Desann mizik lan, desann li pli ba. Kòman nou ye? Kòman nou ye? M pa wè nou non mezanmi, tout tan m pa wè m gen bokou moun ki online, mwen pap kòmanse live la. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye nan kay la? Men nou vini nan kay la la. Sa k ap fèt zanmi m yo? Kòman nou ye? Mwen tounen jodi a avèk yon ti videyo pou nou. Jodi a pale de anpil gason ki fè anpil fanm abi, anpil fanm tou ki fè anpil gason abi. Jodi a mwen pote yon ti konsèy pou nou, pou nou konn kijan pou nou jere mari nou, mennaj nou, tout sa. La mwen pral pase, nou pral pale de kisa k pase, paske yo toujou di depi yon moun pase maladi, ou toujou konn remèd. Wi, se sa li ye, nou pase maladi nou konn remèd, men jodi a nou pral fè nou konnen nou sispann fè fi abi, sispann fè gason abi tou. Se anpil nan nou ki pa ka jwenn yon moun jodi a pou nou fè vi nou, se paske nou te fè ou abi, epi tou gen pi devan pa gen anyen ou fè w ap peye l. Gen anpil gason tou ki pa ka jwenn yon bon fanm, se paske gen de bagay li fè l ap peye l. Anpil fanm pa ka jwenn yon bon gason tou, se paske gen anpil bagay ou te fè w ap peye l, menm si w te ka vin jwenn yon moun pou te ka fè vi w avè l, tèlman sa w te fè yo twòp, twòp, Bondye oblije fè w peye l, ou oblije pa ka viv byen. Ou konprann? E pa sèlman sa tou non. Pafwa tou gen de yon bagay yon gason konn fè w, ou ka vin jwenn yon bon grenn, sa vin pèmèt ke nou pa fè yo konfyans. Sitou pou gason yo. Gason toujou gen madanm li, e tankou menm lè pa madanm, tankou mennaj li, li toujou di prefere. Men mezanmi, lè nou konnen nou gen madanm nou, osinon nou gen mennaj prefere nou, lè nou pa bezwen yon lòt, pa nwi l. Pa al gaspiye avni pandan ou t angaje deja epi w al nwi yon lòt ki pa bon ni pou ou ni pou moun nan. Pafwa moun nan konn fin pèdi yon tan nan yon relasyon, lè w pèdi yon tan e pa vini tan vini. Se ale nou prale se pa laj k ap soti, e pa laj, e pa pi piti n ap pi piti men se gran n ap pi gran, sa vle di a chak fwa w pèdi yon tan ki pa bon pou nou. Sa vle di nou menm gason yo, lè nou pa bezwen yon moun, nou konnen nou angaje deja, nou pa ka fè anyen pou moun sa. Mete l alèz, pa nwi l, pa mare pye l. Ni fi, ni pou fi yo tou, gen fi lan ki gen mari l osinon mennaj li, li still, epi ap pran plezi avèk yon lòt moun deyò. Ki pa bon pou nou mezanmi, mes amours, fèt atansyon avèk bagay sa yo. Epi yon ti konsèy, banm pale avè nou zanmi m yo. Fò m wè nou wi, fò nou banm like, ti kè, ti kè, ti kè, fò nou moute, fò m te ka jwenn yon, m pa di 200, fò m jwenn, fò m jwenn yon ti kè, ti kè, ti kè, ti kè, fò m jwenn anpil moun ap ban mwen jèm sa, pandan m ap pale a. M oblije, m pa fè videyo, m just live pito pou m ka jwenn sa. Konprann? E, ban m di nou tou zanmi m yo, gen anpil bagay tou fò nou konnen. Wè nan relasyon, fò nou sispann bay sa k rele manti. Wè pou nou gon relasyon serye, fò nou konn sa, fò nou bay verite. Menm si verite a blese. La vérité blesse. Menm si m konnen verite a t ap tiye m, li t ap. Fò w oblije bay verite. Mwen menm, m pa di m pafè, m pa di m bon, m bay manti tou. Men mwen menm, m gon bagay ki te pase m, m konvèti. Fò m di nou sa. Gon bagay ki te pase m ke m konvèti. M konvèti, men pandansetan m konvèti an, se pa tankou sa k te pase m nan se manti m te ka bay bagay sa yo non. Lè w ap renmen yon fi, nou oblije fokis sou tan. Èske nou, kwè nou konprann sa m vle di nou an? Nou sipoze rete sou prezan moun nan. Kisa l pral fè pandan l avè nou an? Men pase moun nan ou pa bezwen konnen l. Nou pa bezwen konn pase moun nan. Depi, wè, depi gason k renmen w lan, li pa bezwen konn si w te, si w te nan Rozi, si w te nan sesi, si w te nan se lòt bò. Li pa bezwen konnen l. Sa li pral jere ti tan l avè w lan. Fò konprann li pral jere prezan. Gen anpil nan nou ki sou pase moun nan. Kisa k te rive m? Moun nan te renmen, moun nan renmen avè m, m renmen l. M renmen l vre. Li renmen m, m renmen l. Moun sa gèlè pa t renmen, moun sa pa te renmen m non, li pa t renmen m. Ò moun nan pase ki son pase. So, moun li te konnen mwen avè l la, m di men tan m te fè avè l, men tan m te fè avè l, epoutan m pa t fè sa avè l vre. M oblije ba l yon manti paske l fokis sou pase a, sa l bezwen konnen. M oblije ba l yon manti. Men se pa otan, se pa m renmen m pa t renmen l vre. M renmen l, men yon moun nan toujou pase, yon moun ou fin kite avè l, ou pa avè l ankò, moun nan toujou fokis sou pase a. Li rete, wi, fò w ba l verite, fò w ba l verite, paske l pa t renmen m. Si w te renmen m, li pa t ap janm fokis sou pase. M di nou sa mesye yo, ni medam yo, nou sispann fokis sou pase yon moun lè nou renmen l. Nou evite blese moun nan. Wè lè nou renmen yon moun, mwen menm wè nan moman an la, m se yon fanm, si m avèk yon gason m avè w tout bon. Men si w kite, ou fè m deteste w, ou fè m rayi w, gen menm rad sou po do w, m ap rayi. Poukisa? Paske moun yo pa konnen, yo pa konnen lè w renmen yon moun, yo pa konnen ou vle bay vi w pou yo, yo pa konn sa k renmen yo. E sa fè lè de moun, lè de bon kwaze, li pè lòt. Li difisil pou jwenn yon bon fanm. Li difisil pou jwenn yon bon gason. E poutan manti, bon yo anba men nou. Li ra. Paske vizaj, lè moun nan pral renmen avè w, vizaj li, lè fanm nan pral, ou pral renmen ak fanm nan, vizaj fanm nan ba w la, lè w vin nan kay avè l, se pa sa l ye. Mesye marye yo, madanm marye yo, nou toujou fè mari nou plezi. Se nou menm ki koz y al nan lòt fanm. Wè mwen menm? Ayayay, wè ti mennaj mwen pral mari m pral jwenn nan, m pa konn si te 2019. M pa bezwen konnen si te 2020, si te 2021, si te 2023, si te 2024. Whatever, lè m jwenn mari sa. M ap tèlman trete l byen, men pa pou otan, m p ap renmen l menm jan m renmen tèt m pa m nan. Dayè m ap renmen tèt mwen avan. Ou sipoze renmen tèt ou avan, avan ou renmen yon moun. Se pa kesyon ou fou pou nèg la, ou vle, waw, ou vle kraze brize ni pou fanm nan, ou vle kraze brize, epoutan fanm nan pa konn sakrifis lan. Anpil nan nou pa konn sakrifis yon moun fè pou nou nan vi an. Sa vle di, moun nan m tèlman renmen w, m fou, m avèg, paske tout sa w fè bon pou mwen, tout sa w fè bon pou mwen. Epi w ap vini kont, w ap vin blese m. Lè m ap wè w te, lè m ap wè w pa t renmen m vre a, l ap twò ta pou mwen. Men dabò mwen menm, anvan m renmen yon moun, m ap renmen tèt mwen dabò. Haa! Nerline pale la, m pa konnen si nou konprann bagay lan. Epi tou, m vin sou yon lòt sijè ankò. Sijè mwen vini sou li an, se fi k ap tiye fi pou yon gason. Yes! Fi lan kanpe nan telefòn, l ap joure fi a, Mwen sesi, mwen sela. Pandansetan kisa w ye? Yon fi. Poukisa w ap fè l pou yon gason? Moun nan pwale kay sa k rele ougan an, bòkò a, poukisa pou yon fi? Fi lan pran, al kontakte yon, kòman dirèj, yon tirè, moun ki konn tire moun yo, pou bay lajan pou tire yon fi. Mezanmi mèdam, pran tèt nou. Nou deja madam, nou madam nèt. Sa vle di se nou menm ki pral konnen kòman pou nou jere nèg nou. Fi deyò, se vre fi a se yon fi deyò li ye. Se lè l ap vin dòmi, l ap vin dòmi lakay ou. Se dèyè do li kouche, dèyè do li dòmi, pa al fè tenten, pa al joure pou gason mes amours. Se pa joure a non, gen anpil nan nou ki pa fè travay nou. Se travay yo pa fè. Men pafwa tou gason pa janm kontante. Men gen de pafwa tou madan marye yo oubyen yon fi ou gen nan kay, yon gason ou gen nan kay fòk nou fè travay nou. Eksizem Nelly, e pa gason pa konn, tout gason, mwen menm pou yon gason vin anba live mwen an la, poul Kite kòmantè pou mwen poul dim li menm li fidèl ak madanm li. M ta renmen wè pou yon gason vin la poul dim li fidèl ak madanm li. Pa gon gason menm ki fidèl ak madanm yo fò yo toujou al chache deyò a, fò al chache yon bagay deyò a. Bon yo gon bagay mwen konn tande yo di, yo di. Fanm deyò pi dous? Non, chak gen gou pa yo. Non, men se pa sa li ye. Imajine w, men gen de pafwa tou. Non, gen de pafwa tou gason an li menm, gen de pafwa tou gason an li menm, gen yon bagay l ap chèche. Gen bon gason. M gen dwa poko twouve l, m poko jwenn li, men pa pou otan m pa ka mete tout nan menm sak. Gen bon gason, mwen menm m poko twouve l, Nelly gen dwa poko twouve l. M pa ka di pa genyen, konsa tou gen bon fanm, gen gason tou k pa twouve l. Imajine w, ou leve maten, mari w sou kabann, ou leve anvan l, Ou sèvi mari w avèk yon dejene. Ou pot yon bagay pou li sou kabann nan oubyen yon pla fwi kèlkonk oubyen yon bagay sou kabann nan. Kote l kouche a. Waw! Nèg sa ap di, se yon bagay l ap chache konsa. Oswa, ou nan kay la, ou pa nan mare tèt ou. Gen moun, yo a mari yo, yo nan mare tèt yo, yo nan pran pòz ti granmoun yo, pa janm fè figi yo, pa mete ti bout rad pou sedwi mari yo. Waw! Wè nèg sa, lè l rive deyò a. Fanm ki met on ti bout jup ra bouda, li wè bouda fanm nan di midi mwen 20, lap di fè dèt mape, ou wèl di, waw gad on bèl dach. E poutan, sil te jwenn li pafwa ou fè ou sedwi mariw, ou gon jan ou ye, ou gon jan ou bese, menm jan avèk jalou fou a, ou jan Faidra bese a, ou gon jan ou bese, nèg sa gade menm sil te sòt oswa l te gon pwoblèm avèw, li paka pa tonbe. Ou toujou gon jan w sedwi mari w, gon jan lè l vini. Sispann fè mari nou sipriz! Sipriz la konte! Gen de jan nou gen 3 zan maryaj, 2 zan maryaj, 1 an maryaj. Fon sipriz! Nèg la sot travay vini l vini, sèvi l avèk yon sipriz. Waw nèg la ap santi l gon fanm nan men l. Nou menm gason yo tou, madanm nou al travay kèlkont li pa la, fè l yon sipriz, l ap santi l gon gason nan men l. Nou pa janm mennen fi an sòti. Nou gon mòd, nou pa janm mennen fi yo sòti, nou toujou chak jou ba l pil diri. Non! Diri, pil diri pa manje! Nou pran pil diri, maten diri, demen mayi. Non! Jou dimanch lan, madanm ou s on bèl fi. Cheri, ou konnen jodi an, on sipriz, jodi an n ap sòti wi. Waw tout fi renmen l. Map byen abiye m byen mete m sexy pou mari mwen pou m soti m al nan yon bar. Hein mwen ma mari m nap pale nap pale de tout et de rien. Ou bay moun nan pil diri, plen vant ou pil diri fè vant ou men wotè, oh wi, e kisa yo konn ankò? Epoutan bay fanm nan lajan, pa gen lanmou, cheri m anvi, m sot travay wi m fatige. Cheri e e tel bagay, m di w m fatige bagay, oh m tou gen dòmi la. Non! M konnen w fatige. Mwen cheri, wè m gen mari m? Menm si w fatige cheri, depi m bezwen bagay la kite m pase ti men m chita sou li pou m djanm pòp. M pa bezwen konn te fatige. Mwen menm, kit ou te fatige, kit ou pa fatige, m ap kouche, m ouvè bagay la cheri, pran plezi w, m fatige se vre men se mwen k pou ba ou. M pa gen kesyon m gen mari m fatige, m tayèd, pa gen bagay sa. Nou sispann fè madanm nou sipriz, nou sispann bay fanm nou lanmou, ba l tout sa l gen bezwen, se pa e pa lajan k konte. Ou gen dwa pran bèl kay ou, mèble kay ou, ba l machin ou, e pa sa l bezwen. Yon ti lanmou sèlman koz waw pou satisfè madanm ou, sispann mesye m yo, ni medam mwen yo. Ou konnen Nerlie gen gason ki gen nenpòt 10 ans avèk madanm li poko janm soti poul di madanm li men yon ti flè l pote pou li. Se pa sa, m konprann sa, wè sa w di a, li fèt chak jou. Kisa w konnen? Moun nan kwè, gason an kwè depi l gen lajan, li kwè nan bèl kay, li kwè nan bèl machin, depi l bay madanm nan sa, li pa bezwen mande w soti. Epoutan manti. Li konn sa pou l fè deyò a, li gen moun pou l soti avè l wi. Li gen moun pou l al nan otèl, pou l nan sesi. Epoutan, m gen dwa gen bèl kay mwen la, epi cheri, jodi a la m bezwen al pran yon ti plezi nan otèl, cheri nou pral dòmi nan otèl, nou pral byen viv. Wè lè sa, fanm nèg k ap nan men nou. Wè lè sa, nèg fanm k ap nan men nou. Nou konn sa? Nèg fanm k ap nan men nou. Mwen, m renmen lè gason ban m sipriz. Men malerezman, m genlè poko jwenn, m poko tonbe ladan l. Kote moun mwen yo? Gade istwa, kote moun mwen yo? Mwen menm m ap kanpe live la, paske mwen pa wè moun anba live mwen an. Sa vle di mwen pa gen moun? Gade istwa, mesye. Kote m pran la? Kote m pran la? Hey! Kote Ayisyen m yo? Kote nou? Genlè m p ap pale kreyòl ankò non. Ay, m genlè m pa gen Ayisyen anba live mwen an. Kisa w pral fè la? W pral di yo, w pral tachi. Hey, amor, amor, tudo bem com você? Non, fò m ap oblije pale pòtougez wi, paske m pa wè moun mwen yo anba live mwen an. Hey, tèt chaje. Moun yo genlè tayèt, yo genlè bagay. Ou konprann sa m di nou an, zanmi m yo? M vle pou nou pran men nou a chak fanm nou genyen, kit nou te pran fi an. Epi tou, ban m di nou, lè madanm nou tou, lè mari nou tou pa konn abiye, medam yo, nou ka refè yo. Mesye yo tou, lè nou pran madanm, yon fi ki pa konn abiye, nou bezwen nan jan nou bezwen yo a, nou ka fè yo. Se pa kesyon nou ka wè, menm jan w wè yon moun men gwosè dèyè l, men gwosè l ap byen pase, epi pou pa ka, ou wè l pou gen po la, po la bèl, ou pa ka, li pa ka fre, ou ka fè l fre tou. Ou toujou mennen l al fè zong li, ou fè cheve li, ou mennen l nan shopping, pou l al shopping, epi ou moutre l kijan lè l ap sòti, ou menm ki mete rad pou li, gason an li menm lè l pral travay, ou toujou mete rad pou li, w ap lonje kò l pou li, ou moutre l kijan pou l fè teni, ou konprann? L ap byen, lè l konn fè teni an, l ap bon. Lè w moutre l, l ap bon. L ap wè l fin ranje gason an, li twò, li wè l twò fre kounye a. Depi l vire dèyè l jwenn yon fanm ki di l li renmen li. Li tèlman kontan, ou menm ou pa ba, li pa ba w valè. Wè m pa di yon gason kounye a non, si w pran m cheri, ou gon bon fanm nan men w. Men si w kite m, si w kite, mwen, kounye a si w kite m rayi w. Evens cheri pran nòt! Ou tande wi Evens! Ha! Pa kite medam yo kouri kite w non! Ou tande? Atansyon! Mwen menm cheri. Mennen madanm ou sòti! Kesyon tande, ou tande madanm. Epi ban m di nou. Medam mwen yo, gon jan pou nou fè pou mari nou. Lè wè mari nou sòti nou gon sipriz pou nou ba yo, konn kisa pou nou fè? Achte bèl. Pou nou pa anmède l tande. Jere yes nou. Nou jere yes nou koukou. Nou pou nou pote yon leson pou ou. Si w pa t konn sòti a madanm ou, kounye a fè l. Sòti! Ou tande Evens? Mete yon ti, yon kate ti, yon kate baby doll. Cheri ki tèlman bèl. Nèg la de la, nèg la de la. Atansyon! Fè atansyon tande, jere madanm ou, ou mennaj ou, dakò? Pou lòt la pa pase pran l. Wi, gon kate ti baby doll cheri, yon kate ti kilòt. Mwen, m gen yo tou. Yo bèl. Malgre m poko, m pa gen mari ak pou bagay yo wi, men yo bèl. E ou pa ban m yonn. Yo bèl. Ou pran ou delase yo adan w cheri. Pou mari ap delase ladan pou kòmanse sot nan pye. Men fòk nou kenbe ti so bèbè a fre. Ou konprann? Ti so bèbè a fòk li fre. Pito nou pa manje, pito nou pa manje, nou kenbe sa k rele bote nou fre. Nou kenbe kò nou fre, nou kenbe ti so bèbè a fre. Paske se depi anba ki pou fè nèg la rete. Gon jan nèg sa ap delase kilòt sa cheri. Waww! Gon jan l delase l cheri, way, nèg la santi l ap viv. Ou konprann? Toujou fè ti kò nou santi bon, toujou fè l fre, toujou moutre mari nou, waw, nou toujou, nou, se pou li nou bèl. Toujou bat pou nou mete mari nou nan po yo. Menm si mari nou pa menm kote avè nou, li nan yon lòt peyi, toujou bat pou nou mete l nan po l. Li gen dwa nan lòt peyi, nou ka fè l pa janm pran fi wi. Tèlman madanm li konble vid li wi. Gen moun ki pa konn sa. Mwen menm, menm si m te gon nèg li te Ayiti kèlkont li te yon lòt kote, m ap tèlman konble vid li. Li pap gen chans poul pran yon lòt. Men malgre yo toujou gon dènye kou anba men yo. Yo di fanm ki toujou gon dènye kou anba men yo. Wè gason, yo gon dènye kou ki pi di. Men mwen menm, m pa di m pap ban yon gason dènye kou non. Li ekstrèmeman difisil. Pou tò a sot nan mwen. Menm jan egzanp m sot rive gon bagay ki sot rive m la, bagay la tèlman grav, mwen menm m t antò. Li, nèg la t antò. Li pa ka ap mande vi pase. Èske se yon jènjan? Nou di m, yon bèl ti fanm tankou m, èske se yon jènjan? W ap pase vi pase w. Non! Wè depi m se yon nèg ki vin nan vi m ki bezwen konn si m te pase premye mennaj mwen, m te pase de mennaj mwen. Ou pa bezwen konn ni m te pase de mennaj, ni m te pase on mennaj. So cheri, ou pa jwenn mwen tifi, m pa di w m tifi. Lè w pral kouche avè m, ou pa jwenn mwen tifi. Ou pa, m te di w m tifi epi ou pa jwenn mwen tifi. Lè sa a, ou gon bagay pou, ou gon kont pou m rann ou. Ou pa jwenn mwen tifi, m di w m te pase mennaj, sa w bezwen konn si m te pase 4, 3. Y ap mande w ou te pase Jan, ou te pase Jak, ou te pase Evens, ou te pase Joseph. Evens cheri! Ou tande? Non, m tèlman aprann anpil leson, m aprann ni pou zanmi, m aprann ni pou mennaj, m aprann pou anpil bagay, anpil, m aprann anpil leson, anpil leson, anpil leson, anpil leson. E m pran tèt mwen, e m kenbe fèm. Si m gon mennaj kounya, l ap rarman difisil pou l al pran yon mennaj, pou l al pran yon ti fanm deyò. Paske m konn tout sa pou m fè l. Ou konprann? Kesyon ou tande. What I know? Oh, amor! Kesyon pou tan, kesyon pou tande, moun al kay bòkò, al kay bòkò pou mwen, mwen m pa bezwen sa yo. Ou wè lè w pran yon nèg kay bòkò, ou renmen nèg la se vre, li Etazini se vre. Medam yo, nou renmen yo se vre. Se pa kay bòkò a k ap fè l ret avè w. Ou wè lè w al kay bòkò a, li ba w chan, li ba w yon bagay pou renmen nèg la. De twa semèn nèg la p ap Koulè maji a frèt goumen wap goumen. Sof ke ou konnen w son bèl fanm, fyè, kwè de tèt ou, fyè de ou. Chak pen gen fwomaj yo. Tout etwal tout moun pa file menm jan. Tout moun pa gen menm valè nan vi an. M gen dwa jodi an m wè Nelly ap byen pase, mwen menm Nerly m poko ka byen pase. Fanm pa gen lanbisyon pou sa. M pa sipoze gen lanbisyon pou sa, pou moun k ap byen pase. Sa vle di, lè pa m nan, lè pou m byen pase a poko rive, ou konprann? Imajine on bèl fanm tankou m, on bèl ti fanm tankou m, lè pase an poko rive. Lè byen pase an poko rive, lè pou m pase a m ap tèlman byen pase. M ap mande kisa m fè m ap peye. Hein? M ap mande kisa m te fè m byen, m ap byen pase konsa, se God la k ap fè w byen pase. Piko met nan tèt ou, piko met nan tèt ou mari w, mari w, e, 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 ou pran mari nèg la se kay bòkò, kay ti sentàn, kay sesi, kay sela, wa. Pitit li pa la pou tan. Wè lè yon Jezi, lè Bondye ba w nèg, li ba ou l nèt. Lè Bondye ba w nèg, li ba ou l nèt. Nou konprann? Lè l ba w nèg, li ba ou l nèt, li pa ba ou l a rezèv. Li pa ba ou l a rezèv, li ba ou l nèt. Nou konprann? Li ba ou l a rezèv. Li pa ba ou l a rezèv, li ba ou l nèt. Li ba w nèg la, li ba w nèg la nèt. Pa gen anyen Bondye ba ou nan vi an, li ba ou l nèt. Men depi se kay Lè sen wap mache pou jwenn yon nèg, ou genyen wi, pou 2 jou, pou 3 jou. Men pou fwa priye Bondye byen pou nèg sa ki ta mete w Etazini, si l Etazini. Paske apre sa kou manje a frèt, se rechofe pral rechofe l. Men lè se Bondye ki ba w ti tèt nèg sa cheri, ou gen ti tèt nèg ou pou lavi cheri. Mwen Bondye ke Bondye k pral ban m yon ti tèt nèg. Ou konprann sa m di w la? Kote nou mezanmi? Evens cheri! Tudo bem? Moïse Mathieu, moute, moute, banm ti kè a non cheri. Nou banm ti tèt live la non. An nou pa vle banm ti tèt live la. Nou pa vle banm ti tèt live la. M genlè pap pale ankò. M genlè pap pale. Bon se pale ou pale twòp wi, ou pa wè moun anba live la ou kontinye. M pa jwenn moun anba live la m pap di anyen la. Nou pa renmen m. Nou pa vle m. Nou pa zanmi m. M pa byen avè nou. M pa byen avè w. M pa byen avè w. M pa byen avè w. M pa zanmi w. M pa zanmi nou. Mwen pa zanmi lè pèp. M pa zanmi nou. Paske m pa jwenn lè pèp anba live lan. Wè nou pa vle m, m pap ba nou konsèy nou pa vle m ap danse pou nou. Nan kòmansman yo. Toujou ap akouche, mwen chanje nan gwosès ou yo. Nou pa vle? Moute lestomak la non. Mwen gen rezon mwen toujou antan. M tèlman love mizik sa. Epi se pa mizik la sèlman non, m love Kadilak menm. Mèsi pou tout manti ou yo. Mèsi pou fo pwomès ou yo. Li pa leve. Mèsi pou tout twonpri ou yo. Ou pa leve. Mèsi pou tout manti ou yo. Enerve m non, ok. Souri chak jou men anndan kè mwen ape rache. Solèy leve kouche chak jou, mwen fini pa remake tout pwoblèm mwen ap fin depase. Dlo nan je m nan kou rivyè, rèv mwen neye nan fon lanmè. Chak mwen renmen s on mizè, lavi m tounen on lanfè. Toujou ap rekòmanse. Hey! Pa janm rekòmanse, pa janm rekòmanse, se toujou. Welele! Welele! Mwen toujou ankò. Ankò, ankò. Mèsi pou tout manti ou yo. Mèsi pou fo pwomès ou yo. Ah, m jwenn anpil fo pwomès. Fo pwomès touye m. Mèsi pou tout manti ou yo. Mèsi. Mwen, se fo pwomès m gen ladan yo. Li pa respekte. Reziye. Mezire. Depi lè m avè w mwen pa janm konn gou lanmou. Santi m bouke, m ap soufri yon moun. Kouche chak jou, mwen fini pa remake tout pou mwen mwen ap fin depase. Ap fin depase. Tankou rivyè, rèv mwen neye nan fon lanmè. Kote nou, kote nou, kote nou? Lavi m tounen on lanfè. Kote nou mezanmi, nou vrèman tayè. Bay bagay lan la menm. M tèlman love nou cheri m yo. Merde m. Pa anmerde m. Anmerde m. Pa vin, pèsonn pa vin di m vòlè mennaj yo. Pa poze m kesyon. Move. Move. Se djòb pa w. You can be mine. Angry. Hey, Danny. Moun k ap travay nan biwo yo, kòman yo rele yo, fi yo? K aprann sekretè yo. Hein, moun k aprann sekretè yo? Fi. Kòman yo di moun k aprann, fi k aprann sekretè yo? Kòman yo rele yo? Sekretarya. Moun k aprann sekretarya yo. Sekretarya? Non, moun, fi k aprann sekretarya, k al nan sekretarya. K al travay labank? Non, ki travay nan biwo, travay, moun ki nan sekretarya, ki nan pati sekretarya yo, kòman yo rele yo? Fi. Sekretarya. Sekretè. Sekretè. E gason yo? Sekretòs. Non, pa sekretòs. Sekretarya ou sekretarios? Sa fre, m pa ka pale. Tankou flè dizè pou mwen awoze. Fò pa kriminen lòt moun. Mache tout kote, relasyon, nou pa vle aksepte, nou pase jan ou ye. Pa anmède m tande! Pa vin ban mwen chak kote, fò achte nan ou ye. Oh, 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 oh. Pa vin ban mwen chak kote, fò achte nan ou ye. Ede la, Merline. Se pa lè m pa bon pa la, pou lè pa bon te bon. Menm si pa mwen menm. Se pa lè pa bon pa la, pou lè pa bon te bon. Menm si pa mwen menm, la menm, la menm. Yon super fanm mwen renmen anpil la. Èske nou ka devine kiyès mwen renmen anpil? Bon, m avanse. Èske nou ka devine kiyès mwen renmen anpil? E nou? Ah! Anpil? Mwen? Mwen pa konnen. Pa vin telefone m, pa anmède m, w ap poze m kesyon. Se pa mwen ki lakòz. Ayayay! Se nan ou l ye. Ou konn fanm sa? Le temps a effacé. Se ou ki renmen fanm nan, fanm nan ki renmen nou. Entènèt la pa renmen nou. Le vent a emporté l'écho. Les vagues ont pris les cendres. M pa byen avè w. Why? M pa byen avè w. M pa byen avè w. M pa byen avè w. Silence. Je ne vois plus rien. Au loin. Bebe defo. Manman, ban m manje a. Hey! Mezanmi lè moun men bebe defo m nan. Li renmen kriye pou manje. M pa renmen sa nou fè m yo vre non. M pa renmen nou. M pa renmen moun yo sa yo moun yo fè m nan non. Fòm tèt mwen nou pa renmen. Epi kou fin na vin ekri m sou Messenger. Bon, moun yo nou pral fini avèk. M pap fini avèl. Live lan. Kòm nou pat tande konsèy mwen yo. M kwè ti konsèy nou te pote pou nou yo, m panse ke n ap antre yo nan kran tèt nou, ni fi yo, ni gason yo. Èske nou konprann mwen? Silvouplè, anba anba live sa, m pa wè sèl kòmantè ladann. Mezanmi m pa gen moun. Se jodi a wè m wè vre mesye mwen. Jan w fè wont konsa? Wont! Se dènye fwa mwen fè yon live. Fwa mwen fè yon live pou nou wè, pou nou pa fè m wont. Se dènye paj nan liv istwa aprè sa n kraze n kite sa. Se dènye foto nan kamera aprè sa n kraze n kite sa. On foto nan live la, e pa nan kamera sa. Sa se nan live la vre. Wele! Se vre, sonje lè w te konn la san Se pa sa ke li lwen an. Li lwen avè l. Se pa lwen lwen an non. Se pa lwen lwen. Entènèt la k ap bay pwoblèm. Wi fi a k ap bay pwoblèm.